Ou wè la, m pral di yon bagay la, anpil moun pral tranble e gen k pap menm konprann paske pap gen dimansyon. E gen k ap konprann tou. Sa k ap konprann yo, yo la e m pral wè yo tou nan reyaksyon anba videyo sa. M ta prefere antere manman m ak papa m olye m ta wè 4 chèf bandi sa yo mouri. M ta prefere antere manman m ak papa m olye m ta wè 4 chèf bandi sa yo mouri. Rezon? Si Leta avèk gang sa yo ki gen anndan peyi a, se pa pou ameriken y ap travay, si se ta vrèman se Leta ki pran nèg yo mete yo nan pozisyon yo ye, yo sa yo ye jodi a, m ap mande pou 4 chèf gang sa yo pou Bondye pwoteje yo. Paske nan lòt Ayiti n ap gen bezwen an, n ap bezwen nèg sa yo. N ap bezwen nèg sa yo, paske se nèg sa yo ki pral mennen nou vè lidè, vè tout nèg ki te gen men yo tranpe nan detwi peyi Dayiti. Vitelòm, Babekyou, Lanmò 100 Jou, Krisla. Apre sa, gen kèk lòt grenn ki ka toujou la. Men 4 nèg sa yo, n ap bezwen yo. An pasan, kòm mwen wè Ayisyen se yon pèp ki ipokrit, men an parantèz, mwen felisite tèt mwen, paske m pa t rantre nan kouran pasa pasa a. Lè m pa t chwazi rantre nan kouran pasa pasa a, gen moun ki te wè l mal. Jounen jodi a, kiyès moun ki kanpe ak Ariana, ki akonpanye Ariana depi an Afrik pou rive Ayiti? Mendel Ti Kolòn. M pa wè yon pastè. M pa wè yon pastè, m pa wè yon etero, m pa wè yon manm leta, m pa wè lòt moun ke moun sa yo pasa pasa t ap di, boule, rache. Si yo te touye Ti Kolòn, yo te touye Mendel jounen jodi a, m parye avè w, tout anplè Ariana gen la, Abigaël gen la, li pa t ap genyen l. Antouka m ap di Mendel avèk Ti Kolòn mèsi. Sa a mwen menm m pran angajman pou m di nèg yo mèsi paske nèg yo fè yon travay kolosal. Nèg yo moutre pèp afriken an ke Ariana gen moun dèyè l. Ariana pa yon san fanmi. Menm lè paran Ariana pa ta nan menm lojik omoseksyèl la, men kanmenm nèg yo fè yon travay dòm. Ok, pou m fini. Pandan n ap fè kanaval sa a Petyonvil nan la, m te panse 6, 7 jiyè konn Jovenel, moun sa yo te mouri. Apa nou la toujou? Epi nou kite èpòt la fèmen, nou kite ameriken pran èpòt la fè baz militè ladan l. Yo fè nou konnen yo tire sou èpòt la. Se pa Viv Ansanm non ki tire sou èpòt la. Dayè m pa menm kwè se sa m ap gade a la yo voye pataje sou rezo pou fè sanblan ke se vit nan èpòt la k pran bal. Manti. Nèg yo ap mennen yon batay pou n pa janm anyen. E nou menm pèp ayisyen, nou aji tankou yon pèp ki san sèvèl. Kounye a pou m ap gade tout moun sa yo ki te Petyonvil nan Ariana, ki an pasa pasa santi l. Mwen m di nou sa, si Bondye ka pa di anyen nan bagay masisi a, e pa mwen menm vye lòm pral vin anmède moun yo nan sa y ap nan lavi yo. Dayè, pasa pasa pa gen kran pou l ta menm lanse bra kale pou bandi yo. Ou wè l toujou ap jwe kwen, ou wè l toujou ap fè wout kwochi, ou janm wè l rive sou bandi dirèk? Non. Antouka, pasa pasa w pran yon gwo souflèt. Sektè moun sa yo ke w t ap atake pou yo boule, pou yo rache, pou yo sesi sela, jounen jodi a e yo k ba w Ariana sa k gen atè a la. Si n pa ipokrit, nou ka di l. Antouka, Ariana fè yon travay ki gen aspè spirityalite. Travay Ariana fè a, pandan m wè n ap voye Ariana moute, m dakò pou n voye l moute. Mikaben fè l wi. Dieuperi fè l wi. Gon bann lòt atis ayisyen k fè l wi. Dieudonné Larose preche plis ke sa Ariana ap preche la, pandan l ap pase tout an Afrik la wi. Tabou Combo fè l wi. Kòm mwen son bèf, son pèp ti bèf nou ye. Mwen n ap fè tankou e premye fwa nou tande sa Ariana ap di tèt ansanm, sesi sela, fòk nou met tèt ansanm, fòk li peyi a ouvè, fòk Ayisyen rekonsilye, fòk tout wout ouvè pou moun sikile. Tout ansyen atis nou yo, zansèt nou yo, reenkane nan Ariana, menm jan yo pral enkane nan lòt moun k ap vini yo, pou lanse menm mesaj la. Men kòm nou menm nou se yon pèp avèg, yon pèp tèt anba, nou pa aprann anyen, nou pa retni anyen. Ariana fè yon travay ki gen aspè sou espirityalite, ki montre w ke zansèt yo, tout gran atis, tout gwo inisye yo ki t ap pale pou peyi sa, ki t ap lanse yon apèl rekonsilyasyon pou nou met tèt nou ansanm, yo pase atravè Ariana. Pandan Abigail li menm li fè yon travay ki montre entènasyonal la, menm lè yo tande pa gen lekòl Ayiti, menm lè yo wè tout jenn fanm al Sendomeng ap brase, Nice B ap griyen bounda l, Melissa ap griyen bounda l, Black ap griyen bounda l, Abigail fè yon mesaj pase, li fè yo wè ke malgre tout sa yo, gen jèn ki gen sèvo toujou, gen jèn k al lekòl toujou. Se lan de aspè sa. Ni Ariana ni Abigail se de moun ki jwe nan menm ekip, nan menm klèb. Si Ariana make, li bon pou Abigail, si Abigail make, li bon pou Ariana. An favè peyi Dayiti. Ok? Kounye a nou menm, kisa nou ap deside fè apre pasaj Ariana? Paske sa k ap fèt la la gen pou l pase, li p ap rete pou tout tan. Ki plan nou nou menm kounye a pou n rive rekipere èpòt la, rekipere peyi a, pou peyi a vini sou otorite nou menm Ayisyen? Pandan n ap rele Ariana, n ap rele Abigail, n ap fè kanaval e Petyonvil, pa bliye, Kafou Rita la, se peye w peye pou moute sou do yon moun pou travèse. Kafou Rita pa twò lwen a èpòt la. Mande pou èpòt la ouvè, kote m ap pale avè w la, li pa posib. Pou èpòt la ouvri, gon bann kondisyon nan vi nasyonal la ki pou reponn, e nan anviwònman kote èpòt la ye a tou, gen yon ta de kondisyon fòk yo reyini pou èpòt la ouvri. Èske yon moun ka desann èpòt la, lè l fin kite èpòt la, se sou do yon moun li pral travèse pou l rive Kafou Rita? Non. Moman an rive, pèp ayisyen, pou nou konn sa pou nou fè. Ok? Nou gen nèg yo ki yo fè nou kwè ki se viv ansanm. Nèg yo ap di nou ki se bandi. Nèg sa yo, yo gen patisyon pa yo pou yo jwe nan lòt Ayiti a. Paske lòt Ayiti a, fò n ka rive detekte tout move grenn ki a vès yo, tout move grenn ki chita anndan ofisyèl yo. E se gras a nèg sa yo nou rele bandi a ki pou fè nou jwenn yo, ki pou fè nou jwenn tras nèg sa yo. Tout nèg sa yo ou wè k ap di w yo bezwen touye Babekyou, yo bezwen touye Izo, ou tande chèf polis la di w fò l touye yon bandi, fò l touye yon sesi sela. Pandan tout nèg non yo enplike nan tiye Jovenel yo, tout nan ofisyèl, tout gon pòs y ap jere, tout liben y ap sikile. Ok? Lè nou bezwen rebati yon peyi, fòk nou bati l nan tèt ansanm. Menm moun k ap fè w mal la, s'il le faut, fò w met tèt ansanm avè l o, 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 kòman m t ap di sa? Nan byennèt peyi a. Si w vle rekonstwi peyi, se pa tout moun pou touye, se pa tout moun pou chase. Gen moun ou ta sipoze chase l wi, men gon rezon ou oblije kenbe l anba vant ou jis pou ka trase yon wout ki pou mennen w pi lwen. Mwen menm m di nou sa, Babekyou, Vitelòm, Lanmò 100 jou, Krisla, nèg sa yo, se nèg nan lòt Ayiti a ki pou ban nou tras vrè ènmi an, ki pou ban nou tras vrè pwoblèm peyi a, paske nèg sa yo, se pitit sistèm ki mete nou nan sa nou ye jodi a. Mwen menm m ta prefere mouri avan tout nèg sa yo pou lè nou vin gon bon peyi, yon bon leta, pou yo itilize nèg sa yo pou mennen yo, pou nèg sa yo mennen nou nan sous ki kreye, ki mete sa k gen la a. Se tris, se tris.